bezwen w nan mezon an. Se malfektè li pa vin, nou pa vin pèdi tan non. Kiyès sa? Vin deyò pou m ale, vin deyò pou m ale. Oh, mon konpè. Nan non disetyèm nasyon dragon chinwa. Ou poko konn zam nèg sa yo genyen, kote w pase, kòman w fè antre la? Oh. Yo frè nou chita la lontan wi menn, fò n al gade menn si yo, si nèg la toujou la wi menn. Oh, ou pral gade, ou mèt fon koudèy pou wè, al gade pou wè si wè misye anndan wi. Oh! Kot pè a k te la? Gad on tenten mesye, la met pè a chita la mesye m pa wè pè a mesye. Oh! Nou men m pa wè pè a non frè. Ah, piga e konbinezon non frè. Pa konn anyen non frè, piga e ou menm non frè yo vin pran pè a la. Shit men, gade men, nèg la ale men, oh shit. Gade la pè a te chita men, piga e konbinezon a nèg yo non frè ki pran nèg la la. Ah monchè men, la nou met pè a chita la, nou met pè a chita la men, pou pè a ta nèg yo ta ale men. Ah monchè men. Bòs la men. Pè a, met pè a chita la, bòs la m pa wè l. M pa ka di w se konplo misye bagay sa yo. Sa yo konplo sa men? M pa wè pè a non mwen. Degaje nou pou nou banm pè a, degaje nou pou nou ba nou l pase nou pou nou Konnen depi se pra te pra pèt nan tèt ou baz. Se pa sa la misye. M pa dakò m mete konplo konsa. Men e pa konbinezon misye. E pa konbinezon misye. Depi talè a mwen ap fè kout telefòn. Pase lapè. La met pè a chita, nou met pè a chita la. M pa pèdi kòb mwen, degaje m pa pèdi kòb mwen, degaje m pa pèdi. M pa pèdi kòb mwen mesye. Oh! Ki dwa misye pou lap vare vin moutre nan lakay mwen konsa? On sòlda m ap chache, on sòlda m ap chache, bay sòlda m nan, on sòlda m ye. Kòman, ki sòlda w ap chache ki nan menm nan? On sòlda m gen pèdi la menm m ap chache, bay Sòlda w gen pèdi w ap chache ki nan menm, ki sòlda li ye? Degaje w! Èske w te banm kenbe on sòlda pou ou? Degaje w pou banm sòlda m nan, dèyè l mwen vin la. Ki sòlda? Sòlda m gen pèdi menm, depi avan yè nèg yo di m yo kidnape l, m chache sòlda m pa ka jwenn, yo di nan baz pa w la la li. E sa m vin chache la e? Nan baz pa m la. E m p ap deplase la pou m pa jwenn li. Enben jiskaprezan frè m mwen m pa konn sa w di a non paske reyalite a ou pa t ban m misyon, si nèg yo fon kidnapin dèyè m, m pa okouran, sa m pa konn, omwen sa w ta fè, se kote m pou w vini anvan. Ou dwe vin kote m anvan, si w ta gon misyon pou ban m misyon an. Si w pa vin kote m ou pa ban m misyon, se nèg yo bay misyon. Ebyen, si nèg yo fè dil yo. Yo pa tcheke m ou menm tou pa vin kote m la m pa ka di anyen mwen menm. Ou wè tout bagay pale wap pale la. Talè ou pral wè sa pral rive w la. Rezon. Pale wap pale la. Talè ou pral wè sa pral rive w la. Si wap pran ti bagay sa bon pou bann menn, si wap pran ti bagay pran ti bagay. M pa bezwen pou bann paske m pa gen fanm. Bagay sa yo m pap bwè yo. Enben patnè m Sa m vin chache a e li m vin chache. Kisa w vin chache? Ok kisa w vin chache? Sòlda m nan vin dèyè, sòlda m nan vin dèyè paske nan men w li ye. Ban m di w yon bagay. Tout kote nan bò kote pa w la al kanpe fò w ban mwen. 1, Ou pat banm misyon. 2, m pral fè w deplase la rezon. Menm lè ke mwen menm m ta ba w yon asirans, m ta di w ke m ap ka fè yon bagay konsa pou ou, ou ta tou konnen l ap enposib. Rezon an paske se pa mwen menm ki nan baz la. Ou konnen se gran e se mwen ki an tèt nèg yo, si gon bagay ki pase yo poko rele m, yo poko di m sa, mwen menm ki reyaksyon m ka fè? Non, m konsyan, m konsyan. M pat vin diw sa men jan pou jan map rekipere a tout kote m ale tout tcheke m tcheke lòt baz yo di non nan baz nan bòs kote bòs la ye a e la map jwenn ou paske m konnen vrèman bòs la ou vrèman bòs la m vin chache ou menm pou degaje w pou banm sòlda m pou m deplase. Antouka pa gen cho. Ou mèt ale, wa pase jedi. Ban m yon jou. Pral tcheke nèg yo. Ban m yon bon jou, ban m yon bon jou pou m tounen paske m pap tounen, m pap tounen vin fè teyat bò isi a non, m pap nan bagay sa non. Pandan wap pase jedi a, bat pou tou mache a 50 mil dola paske. 50, kote m pral jwenn 50 mil dola m pral pot ba ou, pou m nan baz, si w gen baz nou tout nan baz kounye a m pral pran 50 mil dola. N ap pataje l se nou ap separe l. Di m sa pou m fè a pou m konnen. Ou, m pral ba ou l. Eske e malad ou malad? M pa malad. Banm sa yo papa. Banm sa yo menn. Vin lakay ou menn wap vin oh oh. Bagay sa m pa konprann. M pa nan bagay tande frè. M pa konprann. Monchè banm ba yo. M pa nan bagay sa tande frè. M pap bay yo non frè. Se sa w fè. Pran onèt menn. Se sa w fè. Ou riske pèdi dil la wi. Depi w ala bon bon. Defi m ba ou. Depi w ale ansanm avè yo. Depi w ale ansanm avè yo tou pèdi. Bon lè m ap vini, lè m ap vini m ap vin pou bon. M ap vin pou bon. Enben, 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 ki pa chalè. Ki pa chalè, pa gen cho. Oh, apa misye yon derespektan li ye menn. Gad misye vin la, vin manke m dega menn. Kèt. Ah non, m pap ka ret gad sa konsa non. Fò m jere sa wi. M pral tcheke nèg yo menn, fò m al kot nèg yo la menn. Okontrè nèg yo ki ta dwe chache wè m, nèg yo ap fè dil san m pa okouran. Non, li pa bon non, yo pa ka ap kidnape moun san m pa konnen. Kèt, ban m gad si m wè nèg yo lòt bò a menn. Kèt, mesye, nèg yo dekontwole m la menn. Gad kijan nèg yo ap trayi baz mwen mesye. Oh! M pral met nan men yo. Sa yo merite bal tèt pou m ta ba. Ey mesye sa k genyen menm? M pa konprann non mesye. M pa konprann nou. M pa konprann nou ditou non. E tèt nou m santi m ta fè la wi. Si BMW a te nan men m la mesye pandan misye vin pote m plent lan la. M pa konprann nou menm non mesye. Sa k pase? Sa k pase? Sa k rive a kòman l fè rive? Rakonte m. Rakonte m. Kòman l fè rive? Paske m pa ka tande nou gen misyon nan men nou. Sa vle di n ap fè kòb dèyè m. Se kòmsi m gon machin ba nou al fè vwayaj, nou fè vwayaj anplis, n ap vòlè, n ap vòlè m pa vre? Sonje gon kondisyon depi lè n t ap siyen kontra, m te di nou konsa trayi, trayi la mouri la. Paske nou konn sa. Pale avè m non, pale avè m. Kòman, sa k rive a kòman l fè rive? Ah bòs la, mwen menm m pa ka di w anyen. Pou mwen menm m pa ka di w anyen. E misye k ka pale ansanm avè w. Paske misye k mennen m nan baz la. M ap tande w frè. M ap tande w frè, misyon an, kòman l fè anile, e anplis tou, kòman w fè gon misyon tou, ou gen 2 kesyon pou w reponn la. Premye kesyon an, kòman k fè yo vini yo ba w misyon, ou chwazi pran piti a, ou anlve moun nan, ou mete l nan baz ou, jiskaske yo anlve moun nan sou ou la, oubyen m pa konn kòman nou fè di l nou. Sa pase inapèsi, ki fè ou vin pote m plent. Dezyèmman, w ap di m kijan k fè ou jwenn misyon an epi ou pa rele m pou di m sa. Èske ou k chèf baz sa? Ann ale. Bòs la, pou m byen di w, bòs la, jan bagay yo vin ye a, bon, se kòmsi m ta di w e nèg yo pou w ta bagay. Pase mwen menm, m mèt di w m pa konn anyen nan bagay la, mesye. M pa konn anyen, bòs la. Ou pa konn anyen nan kisa? Nan sa w ap di m nan, m pa konn anyen ladan l. Kòman ou pa konn anyen an? M pa konprann ou di ou pa konn anyen. Sa vle di, sitwayen an ki vin kote m nan e manti l ap fè, ou pa t gen moun ou leve? Non, pa gen anyen. Ebyen. M pa t konn anyen. Anyen cho. Non, jan w ap di w la, e konsa. Yon fwa ke m gen randevou a misye ankò, misye gen pou l vin kote m. Lè l vin kote m nan, m ap mennen l la, e li pral konnen kondisyon li menm ansanm avè nou, kòman sa ap ye. M ap tou fè l konnen tou, si se pou konsa, se pou konsa, se, m pa konn anyen, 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 se nou menm k ap degaje nou ansanm avèk moun, misyon ke l te ba nou an. Paske si ke m vin kote nou pou nou ta retranche sa, nou di m, nou tout di konsa ke nou pa t gen randevou a moun, nou pa gen nou pa gen misyon nou akonpli, ebyen, pa gen pwoblèm. Bon, sa tout sa n ap di w la, nou pa konn anyen ladan. Rejwenn a misye. Ou fini wi. Rejwenn a misye epi l ap esplike w sa k pase a. Lòt bagay, m gon misyon, m gon misyon pou nou. E misyon sa a fòk nou pa ta, fòk nou pa ta pran tan avè l non. On ti poud ki gen pou pase, ti poud la li pa anpil. Bòs la, ou konnen nou menm nou pa fonksyone san kòb nou. Tande. Nou pa fonksyone san kòb nou. Nou konnen depi poud la, nou konnen depi poud blanch lan tonbe nan baz la, se tou, se lajan l tou ye. Se sof ke transfòme l pa ka transfòme an lajan. Se nèk voye l ale, epi kòb ap tonbe, nou konn sa. Men sa, Men sa n ap fè la. Nou gentan konnen m pa ka pa achte pil boutèy gwòg nou pou nou, pou nou bay diven, tout bagay, tout sa nou bezwen m ap ba nou. Konnen fò m redi men, m redi anpil papa. Fò m redi men. E gon dil ki gen pou tonbe, tonbe l tonbe, nou p ap mache a pye, nou p ap kidnape moun a pye ankò. Lè n ap leve moun, nou ap leve yo nan machin. Men sa l ye. Enben oke mesye. Kenbe la tande mesye. Enben oke. Sonje dènye mo a. Trayi la, mouri la. Pèsonèl. Pa mennen moun isi a. Enben oke. Shit la menm. Ba m te ka, misye fè m vye bagay la. Ba m te ka pete sou li la, wa pran. Kòm kon wi toujou di bagay yo fè gen kèk bagay nou pa fè men nou oblije poze. Yo, m pa wè klè non men, depi maten m poko pran anyen non men. A men nou pral rive anba la wap pran nan jere bagay. Fò m krak tèt mwen menm. Fò m krak tèt mwen. Yè swa m ap bat nay mwen. Mwen fè an lage nou. Lage nou. Oh, ou pa te la frè, sa ki gen la? Ah, m poze frè. Ah, kòman lakay la ye la? Sa w kite mwen lakay la la? Ah, pa gen anyen non frè sa. Pa gen anyen, pa gen anyen menm. Ki jan pa gen anyen ankò frè? Mwen si pa gen anyen. Ah, m te bliye tout sa yo te voye m tounen pou kòb lekòl la men. Kòman pou yo tounen pou kòb lekòl la? Bon, bon avan la m pote kòb lekòl la bay pou yo tounen pou kòb lekòl. Bon, bon, yo di yo pa bay kòb la, mwen m pa di manman m sa non. Ah, men kòman pou yo pa bay li a? Ah, men sa w konnen pou fè. Ou konn se sa m ka di w? Paske sa fè pandan 2 fwa chak ane e konsa yo toujou ap fè m. Chak lè m bay kòb lekòl la, yo di m pa bay li. Yo di w pa bay li, m pa konnen. Ou konn sa, ou konn sa m pral fè pou ou la? E paske ou konn gen telefòn nan men w. M pa di manman an mwen. Si w pa t gen telefòn nan men w, si w pa t gen telefòn nan men w, ou pa t ap janm rele manman w pou di m pa bay kòb lekòl la. Paske m te bay kòb lekòl la. Chak lè m bay kòb lekòl lekòl la, kounye a ou di m pa bay li. Ou genlè pran kòb lekòl la, ou genlè bay kèk fanm li, paske mwen m toujou ba w kòb lekòl, m toujou ba w kòb lekòl la. Men m te ba ou l, m te ba ou l yon lè, m pa konn si ou ka pase lakay w la, ou gen dwa pran kòb la, paske kòb la mwen m toujou depoze kòb la, m di tan kòb, tan kòb sa pou m bay, bon si m bay li. Yo di pou m tounen pou kòb lekòl la, kounye a yo di m pa. Yo pa ka mande m kòb lekòl ankò, paske m te gentan bay kòb la, frè. Tande ti frè, paske m te gentan bay kòb lekòl la, paske kòb lekòl ou nan men w li ye, tande ti frè, pa mande m kòb ankò. Apre sa, bagay sa, lè w al nan lekòl la tou, depi w rive chita, moun pa ka mande w kòb lekòl, paske m te gentan fè tout sa pou m fè, m gentan bay tout kòb lekòl, tande frè. Yo pa p mande w kòb lekòl ankò, frè. Ebyen, m pral kote l, m pral kote l pou m pran yon desizyon ansanm avè l, pou l pa mande w kòb lekòl ankò, tande frè. M pral kote l, wè nenpòt lè, nenpòt lè m ale, li kapab bon pou m avè l. Anben, oke, frè. Ye, frè. Frè, kòman fè pa gen lakay la? Manman voye tout bagay yo an gwo, l voye kòb ba ou, kounye a w di pa gen lakay la. Sa w fè ak kòb sa yo? Monchè, pa gen lakay la non, frè. M ap di manman m sa menm, m ap ba manman m nouvèl la pou ou menm. Anben, sa fò w ap di manman m sa, paske ou gen telefòn nan men w, m ap pran telefòn nan m kraze menm. M ap pran telefòn nan m kraze pou w pa jwenn sa ankò menm. Oh, kòman bagay lekòl la ye la? M pa janm wè bagay lekòl. Avèk ti bgy sa yo, m pa tèlman gen tan. Bagay mwen, li pa renmen si m bezwen tou. Fò m ka wè pou ka eksplike bagay lekòl la avè m, kòman l ye, kòman l pa ye. Ou konnen m pa lib. Ok, ou pa lib. Men yon jou pa m nan fò m ta jwenn nou kanmenm pou m konn kòman n ap jere bagay lekòl yo, paske bagay sa yo pa fasil menm. Ah, ou konnen. Lè m vin nan dlo a la, bagay sa yo. Non, ou konnen pandan w vin nan dlo, ou gen dwa pran ti okazyon, m gen dwa wè w, men yon lè mò la tou konnen pa tèlman, paske nan dlo li ye, moun ap ede moute desann nan dlo a. Pa konn kòman w ap jere bagay sa yo, kòman w ap jere pou nou. Lè m pa al lekòl, m gen ti tan m ap fè w konnen. Lè w pa al lekòl? Men se lè w pa al lekòl la. Men m pa konnen, se sèl de dimanch ak samdi ou pa pral lekòl. Fò w pa mete m alèz. Chak lè m vin la, si m ap jwenn ou, si m p ap jwenn ou. W ap jwenn mwen. W ap gen yon lè fiks. Lè m vin la pou m kwaze avè w ak si m pa kwaze avè w. Paske m gen dwa vin la, m pa jwenn ou, m gen dwa fè jounen an la. Paske m pa ka ret fè jounen an la. Non, m ap vin nan dlo a 4 è. 4 è? Wi. Ah, chak 4 è? Wi. Mwen fè 4 è boul, m mèt ateri. Wi. Ah, ben ok, m ap fè sa. Dakò. Bonswa, demwazèl. Bonswa, demwazèl. Kòman w ye? Silvouplè, yon enfòmasyon m t ap mande w wi. Wi. Ou pa konn yon lepè ki ret bò isi a? Misye gen yon ti chapo a pay yo konsa, li renmen met yon ti mayo san manch. Ou pale de pè malfektè konsa? Wi, pè malfektè. M pa rekonèt li non. Ou pa rekonèt li? Pa rekonèt li? Ou si w pa rekonèt li? M pa konnen li. Ou si w pa rekonèt li? Bon, m wè w sanble avè l wi. M wè w sanble avè l wi. Ou konn se pa pitit li tou wi. Mal pou konnen. Li pa renmen mwen. Li pa renmen pou ou? Non. Ou si w pa rekonèt li? Non. Ben ok. Yo men, ou pa wè kòmsi, ou pa wè li sanble avèk pitit pè a men. Se sa m swete men. Antoulèka si yo bay manti nan, si yo, si l ban m manti m ap konnen, si l pa ban m manti m ap konnen. Wi. Antoulèka, n ap bagay, n ap chache pou nou. Oh, papa. Oh, oh, pitit fi m, kòman w ye? Kòman w ye, kòman w ye, kòman w ye, kòman w ye? Ey, sa fè lontan, sa fè lontan depi nou pa wè, pitit mwen. Bon, apa nou lage m nan bra pou chen manje m? Oh, he, he, se lontan. M chache kote w ye. Oh, kòman aktivite yo ye, pitit mwen? Kòman bagay yo ye la? Ey, m gen plis ke 4 semèn deyò. Pandan m nan jaden an ba, gen 2 vakabon ki vin arete m, ki kidnape m, wi. Wi, yo te mande m pou ou, m te di m pa rekonèt ou, m pa wè w. Hey! Pitit mwen, bagay yo anpil, bagay yo anpil. Yo lage m nan yon kwen ou menm, m fè 21 jou. Si m pa gen 21 fòs mistik la ansanm avè m, papa w, ou pèdi papa w wi. Mesye. Oh, pitit mwen, se Bondye, se Bondye ki fè m monkonpè m. M pa konn kiyès ki di monkonpè m sa. Kounye a li dedouble, li dedouble. Ayayay, li vole, li chaje, li pop, li pran m, li disparèt ansanm avè m. Si se pa sa, se sa k fè la, m pa kache di w. M gon travay pou m ta al fè la, monchè, m pap ka kite travay mistik la non. M pap ka kite l non. Kote w pral avèk bokit sa la pitit mwen? Enben, m pa gen, wi, ou di pridan. Kòman, kòman pou. Fò w fè pridan paske gen de vakabon ki te kwaze avè m nan wout la, yo ki bare mwen. Yo di, kot papa m? M di m pa rekonèt ou. De vakabon? Ou! Genlè yo bezwen w. Kote de vakabon? Ki koulè ou wè yo ye? Gen youn ki wouj, youn nwa. Youn wouj, ok. Nèg sa yo dèyè m toujou, pa gen pwoblèm. Depi se sa, m pral fè yo poze yo. Paske sa yo m te deja genyen yo. M te pral fè yon travay la deja. Ok. M pral nan kafou a pou yo, m pral fè yo poze yo. Paske m pa fè, m pa foure men m nan makout moun, m pa wè pou ki rezon ki fè nèg yo ap take m konsa. Pa gen pwoblèm. Men sa w gen avè yo, papa? Mwen pa konnen. Mwen pa konnen pou ki rezon an non. Men m konnen, mwen menm mwen pa konnen. M pa konnen pou kisa. M prale la, m ale nan kafou a pandan l pral fè midi a la. Ok, e w ap jwenn ti ba yo anndan, w ap fè yon ti manje kite pou papa w. Dakò? Epi sa ou menm, e w al nan jaden ansanm avèk li, w ap jwenn ti pwa. W ap jwenn ti pwa pou w kapab al degaje w. Dakò? Ok, papa. Dakò, pitit mwen. Al nan kafou a pou yo. Vakabon sa yo ki te kidnape m lan, mwen menm mwen pral montre yo mwen menm. M pa konnen m vòlè afè yo, m pa konnen m pran fanm yo, m pa konnen m fè anyen ki mal mwen menm. M pral montre yo mwen menm.